La mwen sou Facebook. Kisa w remake? Remake koulè Facebook mwen an chanje. Donk, se nan objektif sa mwen pote videyo sa pou nou. Pou nou kapab konnen kòman pou nou chanje koulè Facebook nou. Nou konn wè anpil moun gen Facebook, koulè Facebook yo a chanje. Eben, rete nan videyo sa jiska lafen, m pral moutre w kòman pou fè sa. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Pa bliye abòne, kòmante, like pou w kapab jwenn tout videyo mwen pral lage sou chanèl sa. E si se premye fwa w ap fè sa, pa bliye ban nou sipò. Kouman w kapab ban nou sipò, se lè w fè sa m sot di w la. Pataje, kòmante avèk zanmi w, yo menm tou yo kapab benefisye. Mwen pral montre w kòman pou chanje koulè WhatsApp ou, videyo sa pap long. Sèlman rete koulè, eskiz mwen, koulè Facebook ou. An nou ouvè Facebook nou ansanm. Facebook ou fin ouvè la, pa bliye koulè natirèl Facebook, se koulè sa. Donk, men ou menm ou ta renmen chanje l. M pral montre w sa, jan kòmansman videyo a te di sa. Kisa w ap fè? W ap prale nan 3 ti ba sa yo anlè a la. Tout moun ki gen Facebook deja wè ki 3 ti ba ki sou la men dwat m ap pale. Klike sou 3 ti ba sa epi ale nan paramèt. Al chache paramèt anba. Donk la se paramèt. Kounye a la w ap tounen klike nan menm paramèt sa ankò la. Kounye a la w ap desann anba, ou pral chache mode sombre. Wè. W ap pral chache mode sombre. Mode sombre se la. Sa ki fè tankou yon ti moso lalin la. W ap klike sou li. Kounye a la, l ap di w aktive. Depi w aktive mode sombre, koulè Facebook ou ap chanje. Mwen menm m ap aktive l paske m vle chanje koulè a, jan m te montre nou sa nan videyo a. Ebyen, nou kapab wè la, koulè sa, li menm li chanje, li pa menm jan ak premye koulè a. Donk se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Pa bliye abòne pou w kapab jwenn tout dènye videyo ke mwen pral lage sou chanèl sa. Mèsi anpil. Pa bliye paj Facebook mwen an, ki se Yolin Teknoloji osi.